Mwen menm lè m vin isit an 2016, m kontre avè l an 2017 Miami, fason m te wè l ap viv dlo te kouri nan je m. M te jwenn li t ap viv nan ti bout chanm kay leta. E yo te vin jwenn li mouri yon bon jou maten. Mwen menm mwen t ap esplike si m pa t vin isit, okenn fanmi Ayiti pa t ap konnen si Lajela Merizier te mouri. Paske pa gen moun ki t ap bay nouvèl. Gen moun ki ekri anba pòs la yo mande èske Lajela pa t gen pitit. Gen moun ki ekri yo mande èske Lajela pa t gen mari. Ou menm, ou fè kòmantè pa w la w mande e kisa Lajela t ap regle, èske l pa konnen l te kite fanmi dèyè. Fason m pral reponn ou la, yon moun k ap viv Ayiti ki gen fanmi aletranje, yo ka pran ti kal konsyans de tout sa m pral di la. E yon moun k ap viv aletranje tou ki gen fanmi Ayiti, tout sa yo travay, y ap voye l Ayiti, voye l Ayiti, y ap sou men yo, fason m pral reponn ou la. Lajela, se pa paske l pa t konnen l te kite fanmi dèyè. Lajela, se pa paske l pa t ede fanmi. Lajela, se pou m di pito, Lajela te gen move fanmi. Mwen menm mwen se frè Lajela. Lajela te gen move fanmi. Ok? Lajela pati depi jèn demwazèl. Li te fon sèl pitit Ayiti li te kite l nan men manman m. Lè Lajela vin isit, li rezide l citizen li voye pran pitit li. Apre l voye pran manman l. Mwen menm nan ka sa m ap di Lajela te gen move fanmi. Paske tout sa Lajela fè nan jenès li, li voye Ayiti, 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 Ayiti. Lajela pa gon fanmi ki ka kanpe, ki ka di, eh! Si gon moun nan peyi etranje k ap travay di konsa, tout sa l voye nou pa k ap gagote yo. An nou se yon ti bagay pou li. Pa gen okenn moun ki fè okenn rezèv pou Lajela Merizier. Mwen menm se frè Lajela, mwen menm te timoun, nan fanmi m se mwen k prèske dènye, m se avan dènye. M te gen gran frè, m te gen gran sè, m te gen manman. Nou tout Ayiti, mwen se moun sa yo k ap gagote, k ap gaspiye Lajela Merizier. Se sa nou toujou ap di nou menm Ayiti, kisa entèl t ap regle nan Etazini. Men nou pa janm wè lè moun nan ap travay, l ap voye Ayiti, voye Ayiti, voye Ayiti. Pa gen yon moun ki kanpe pou l se yon poul malozye pou li. E sa k fè kounye a la, pifò dyaspora vin sou men yo. Lè yo gen 50 goud, yo voye 25 goud Ayiti, yo fè 25 goud rezèv pou tèt pa yo isi. E sa k fè tout dyaspora li menm li gen yon kanè ki rele l pa l Ayiti. Lè l ap travay la, li gen yon 100 dola l voye sou li. Sa se pa l li ye. Paske lè w ap pran voye gagote bay moun Ayiti, epi si yon bagay ta vin pase w lè w depòte, w al Ayiti, apre 20 an, 25 an, 30 an ou gen deyò, epi tout sa w fè ou te konn voye l anba a. Epi lè w rive ou pa ka jwenn yon moun kanpe pou l di w, ti kabrit sa w wè lòt bò a e pou ou m t achte l wi. Pou w pa ka jwenn yon moun ki di w wè tè sa k bare lòt bò a e ak kòb ou wi. Si w pa ka jwenn yon moun fè sa pou ou, tout sa w fè w ap voye l Ayiti, w ap travay an ven. W ap vin pase menm jan avèk Lajela Merizier, n ap toujou poze menm kesyon sa a, kisa entèl t ap fè Etazini? Depi w gen move fanmi frè m, ou gen move fanmi sè m, w ap travay Etazini, tout sa w fè, w ap voye l anba a. Lè w gad nan mont ou w ap wè l fè 13 è. M gon ti zanmi m rekonèt isi, sa w ak rive Lajela Merizier a, l ap rive l tou wi. Lè m kanpe m ap gade malerèz sa k ap travay, k ap fè 2 djòb, tout sa l fè pase nan mouda fanmi l pa gon dola sere. E malerèz sa jan m ap gade la li pa gen 10 an travay ankò moun k ap fè 2 djòb, l ap mache koukouman, l ap mache do ba. Epi lè moun sa li menm yon bagay vin pase, ou pral di kisa l t ap fè, kisa l t ap regle nan Etazini. Epi tandiske se move fanmi. M pa pral di pyès moun ki nan peyi blan pa ede fanmi w. M pa vin divize fanmi mwen menm. M pa vin kraze fwaye moun. Men, yon moun ou konnen ou pa gen bon fanmi, ou kontwole fanmi an byen. Ou wè fanmi sa se yon fanmi gagotè. Ou wè gen yon manman pitit anba se yon manman pitit gagotè k ap awoze zong, k ap fè tenten, k ap fè kaka. Ou gen yon fanmi k pa ka ede w jere. Zanmi m jere tèt pa w tou. Ede fanmi w, ede tèt pa w. Toujou met nan tèt ou, fanmi w nan se gagote l ap gagote, ou menm bat pou gou degouden sere pa w nan sa w travay. Pou moun pa vin kritike w demen. Menm sa w di a la w ap di l pou yon lòt moun tou, ou ka di l pou yon fanmi pa w tou. Ou pral mande kisa entèl t ap regle nan Etazini. Mwen menm antanke fanmi Lajela m pa ka di l pa t regle anyen. Paske m wè sa l te fè. Se fanmi ki gagote Lajela Merizier. Ki fè l vin redwi l tèt li la a nan ti bout chanm kay leta. Avèk move vant. Yon pitit gason l gen k ap mache fè dezòd, k ap sesi, k ap selòt, bon k ap bagay. Vye tou nan pran prizon ti kay li te gen pou sèl tout moun byen l li vann li pou l met pitit deyò nan prizon. Se sa k fè Lajela Merizier vin redwi tèt li nan ti bout chanm kay leta. Ou menm ki Ayiti, pran konsyans. Lè w gon fanmi w ki nan peyi etranje, L ap travay voye ba ou. Pa gagote tout sa l voye. Pa gagote tout. Manje sere. Lè moun nan desann Ayiti, ba l sipriz. Di entèl ti kabrit sa w ap gade lòt bò a, se pou ou m t achte l. Bèf sa w ap gade lòt bò a, se pou ou m t achte l. Ou wè ti kounouy sa k moute a la, menm lè l pa gwo bagay, li pa yon chato, men se mwen ki te fè l. Ou wè tè sa ki bare lòt bò a la, se mwen ki t achte l. Men tout sa moun nan fè, l ap voye l Ayiti ba nou, nou pa pran konsyans, nou panse se yon pye bwa l ap souke, l ap voye ba nou. Lè bagay la pase mal, nou menm ankò nou pral kanpe, nou pral kritike l, n ap mande kisa entèl te fè. M pa ka di l mwen menm antanke fanmi Lajela, si m te Ayiti, si m te mouri Ayiti, m pa t vin nan reyalite a la, m t ap toujou panse Lajela pa fè anyen pou nou. Malgre Lajela achte tè, li fè kay mete nou, lè l ap voye bagay Ayiti, se pa kountenè. Nan zòn kote nou rete, tout moun pran nou pou ti Bondye. Lè Lajela ap voye manje Ayiti, pa gen kote pou nou t manje lakay nou non. Se depo nou oblije al lwe wi. Se lè m vin la m wè tout sa Lajela te konn fè wi. Mwen menm m voye bagay Ayiti yon sèl fwa pandan m la. M pa mande Bondye pou m voye ankò. Paske moun yo touche twò chè. M pito voye kòb la Ayiti pou moun achte manje Ayiti. M pap voye kòb, m pap achte manje isi voye Ayiti non. M peye twòp lajan. Se lè m vin la m wè tout sa Lajela te konn ap fè, l te konn fè twòp. Men m pa ka kanpe jodi a la pou m di Lajela pa t fè anyen. M pap di l, si m di sa Bondye ap pini m. Ou menm ki Ayiti, k ap gade jan de ti videyo sa yo, pran konsyans de eta w. Ou menm ki gon moun nan peyi etranje, ou wè moun nan sousye de fanmi l, l ap travay, l ap voye Ayiti, l ap voye Ayiti, l ap voye Ayiti. Piga w panse tout sa moun nan ap voye Ayiti a l gon lòt kòb sere la ankò. Se paske moun nan gen volonte l sousye de fanmi l. Enben ou menm, ede moun nan travay, ede l sere, pa gaspiye kouray moun nan, pa gaspiye enèji l. Se nou menm ki fin gaspiye dyaspora, epi nou menm ankò nou kanpe n ap pale dyaspora mal, n ap mande kisa l te fè, sa l te regle. Tout sa dyaspora pran voye ba nou, nou mete l nan chodyè nou bouyi l yon sèl fwa, nou gagote l a zanmi a fanmi. Ou menm ki aletranje tou mete w sou men w. Kontwole fanm ou gen anba, kontwole papa pitit ou genyen an, kontwole manman pitit ou genyen an. Lè w voye ba li, regle pou wè sa l ap fè. Si w wè se yon moun k ap gagote w, k ap gaspiye w, kontwole tèt ou, jere tèt ou. Paske demen si vle se ou pral kritike, se ou pral pale mal. Si yon bagay pase la yo depòte w, se ou premye moun ki pral kritike w se moun ou te konn ap voye bay la. Mete w sou men w, depi w sou, ou gon fanm anba, ou gon madanm anba, ou gon manman pitit anba, ou wè l ap gagote se moun ki kwè nan lens, ki kwè nan fo zong, ki kwè nan fo bounda, nan fo kaka. Voye sa pou voye ba li, fon rezèv pou tèt pa w. Lanfè.